Sa vle di sa e lòt kote kòmsi ou resevwa moun yo. M resevwa moun yo. Dèyè a la se poul, m pral di pa gen laba. Ou konprann? Sa vle di se fas kote nou rantre, gen kou la, e nou ouvè dlo nou. Ok. Men mwen lakou a, lakou a vrèman gwo anpil, lakou a mwen gwo anpil. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa mezanmi. Ok, e mwen tande y ap pale de yon ougan ki rele ougan Raphaël. Men gen anpil moun m tande sou katye a k ap di li mouri. E nou konnen se travay mwen, jounen jodi a mwen menm vin nan lakou a la pou m konnen èske se vre. Paske yo di m bòkò sa bay anpil sakrifis, e sa k fè jounen jodi a la mwen m tande l mouri fòk m vin kontwole èske se vre. E kameramann nan swiv nou. Ok. Oh, sa k gen la baz? Anfòm. E m pa konnen men e jodi a la mwen m vin la, m tande y ap pale de yon ougan ki rele ougan Raphaël. M vin la yo di m li mouri, m vin jodi a la pou m konnen èske se vre oubyen èske se pa vre. Men èske m ap ka fon ti antre pou m ka fon ti pale ansanm avè l? Ok, pa gen pwoblèm. E kameramann nan mèt swiv nou. E swiv nou kameramann nan. E pran ti imaj sa yo pou nou silvouplè, pran imaj sa yo pou nou. Pran ti imaj sa yo pou nou. Wi, paske m wè lakou a vrèman bèl, nou mèt vini pou ka pran ti imaj sa yo pou nou. Ok, pran tout sa yo pou nou. Ok, e pran sa yo pou nou. Pran sa yo, pran tout sa yo pou nou. E vin pran ti feray sa pou nou. E mezanmi nou ka wè lakou a vrèman bèl, men m pa konnen si se ougan. Ok, e kameramann nan vini. E men m panse si w te ka rele l pou nou, l t ap pi bon pou nou. Ah! Bon, gade son sezisman wi. Se ougan Raphaël. Ougan Raphaël. Men sa yo te di m nan gèlè se pa vre paske m tande anpil pawòl nan lari a la yo di m ougan mouri men jounen jodi a m vin la kòmsi mwen mò la. Non, m la m ap viv gras ak Bondye. Èske w ap ka ban m yon ti pèmi pou m ka rantre pou m fè yon ti pale ansanm avè w pou m konn èske se ou menm vre tout bon vre? Ou ka rantre, ou gen pèmisyon. Kameramann nan swiv nou paske mwen m pa kwè bagay sa non vini kameramann nan e pran imaj sa yo pou nou. Se la, se la, se nan sal la la nou travay, nan sal sa la nou kòmanse. Ok. Travay, epi nou rantre nan lòt. Ok, ok. E kameramann nan vini paske sa son sezisman kameramann nan. Ah, m tande gen bri anndan kay la tou, m pa konnen èske. Non, ou pa bezwen okipe w. Depi ou wè ou rantre avèk Bòkò Raphaël, anndan bajè ou wè l rantre ou pa gen pwoblèm. Ok, e Bòkò Raphaël, èske ou ka fè yon ti chita pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w? Wi, m pa gen pwoblèm non. Sa se la m chita m fè chak. M tande bri anndan kay la la, m yon ti jan etone la tou. Non, ou pa bezwen okipe w. Sa se mesye dam yo la k ap veye badi a. Bon, mwen m vrèman, vrèman, vrèman etone e paske mwen m tande anpil moun ap di konsa ou mouri. Se sou chans m vin la pou m ka vini pou m konfime èske se vre. Bon, m pa konnen si se pa zonbi w ki la tou paske m tande anpil pale anpil nan lari a yo di m konsa ou mouri. Èske kòman w ka esplike sa menm? Monchè nèg yo te vini y anvayi badi a vre pou te tiye m pou yon sakrifis m fè pou yon kliyan. Bon, pandan m fin fè sakrifis la, m bay misye pakèt kòb li, misye leve l al lakay li. Rive misye rive, misye, fanmi nan wè misye avèk bann kòb sa a, tousuit yo fè arete misye. Ou konprann? Misye mennen moun yo nan badi a. Pandan yo rive nan badi a, moun yo te konnen yo ta pral brile l vre, men yo pa kapab, paske badi a fò anpil. Ou konprann? Koulye a la, menm la m ap viv, gras ak Bondye, paske yo pa ka tiye m vre. Men ki jan de sakrifis kòmsi m te ka di w yo te pran nan lakou a menm ki fè tout bagay sa vin arive fèt menm? Monchè, misye vin bay yon fanmi l. Pandan misye vin bay fanmi an, dja m gentan pran l deja, m pa ka fè anyen pou li. Yo vin avèk Leta, m pa gen pwoblèm. M prezante lisans mwen san pwoblèm pou Badji, e m asire nan Badji, m pa gen kras pwoblèm. Talè, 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 talè. Sa vle di, ou vle di m kòmsi nan travay w ap fè a la, sa vle di ou gen lisans nan sa w ap fè a la? Lisans mwen san pwoblèm. Leta anvayi m, m pa gen pwoblèm. Bay Badji dife, Badji rete menm jan. Bay Raphaël dife, Raphaël rete menm jan. Ou konprann? Ebyen se sak fè w wè bri kouri gaye di Raphaël boule, se pa vre, m la, m poko mouri. Se mwen menm Raphaël k ap pale avè w la, se pa yon fo Raphaël. Bon, pou mwen menm, m panse se pa verite paske e tout kote m pase, anpil zòn m pase, m toujou tande yo pale, yo di m konsa, e ougan sa a, yo ba l dife. Bon, e sa k fè mwen menm jounen jodi a m bat, m vini, m fè sakrifis, m vini nan lakou a pou m wè si se verite. Vin wè si se verite. Non, se te verite wi, men sa yo panse a se pa sa. M toujou la toujou. Nan Badji a, m toujou ap bay pren, san pwoblèm, e depi se sakrifis ou vin fè, m pa gen pwoblèm avè w. M voye w ale lakay ou ak kòb. E m eseye konprann sa w di a. Men e si yon moun ta aletranje kòmsi moun sa ta bezwen fè yon sakrifis nan lakou a, kijan kòmsi w ap ka bay moun sa sakrifis sa? N a voye sakrifis la pou li pa espedisyon. Nan van n ap voye l al jwenn li, jan l vle. Se kòb medikaman pi gen senp lan. Depi li gen kòb depi medikaman an, m mande kòb medikaman li depoze epi m espedye kòb la al jwenn li. Oh, men kòmsi ou di m si moun nan pa ka vini, kòmsi moun nan, men konbyen kòb kòmsi si yon moun ta aletranje, konbyen kòb ou panse moun nan ka fè yon leson nan lakou a? Bon, leson an fò se lè lwa, se lè lwa k konn pri leson an. Ok, ok. E sa vle di se lwa k konn pri leson. Sa vle di sa pral depan de lwa moun nan bezwen an, e de dyab moun nan bezwen an k ap ba l leson an. Ok. E Ougan Raphaël, m pa konnen èske w gen kèk lòt bagay kòmsi nèf anndan kay la la, kòmsi ou pote pou moun yo. Paske m panse si yo vin bò dife bò isi a la, ou pa mouri. E m panse gen anpil bagay nan lakou a la ki nèf, pa vre? Wi, san pwoblèm. Gen bagay la m ap ka montre w toujou. Sa vle di ou gen lòt kote kòmsi ou ka montre m anndan la? M ka montre w toujou. Epi sa se boutèy zobop la. Se la m voye espedisyon ale. Wè bèl sa w fè m limen la? Talè, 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 talè. E non men si w ap montre yon bagay tou, men w pa ka ap leve l nan vizaj mwen. Paske m pa konn ki jan de bagay li ye. Kòman w di boutèy sa rele? Non, pa bezwen pè, sa se boutèy zobop la. Lè m ap voye espedisyon lajan al jwenn ou, lajan sakrifis la. Depi w wè m achte bèl la, ou wè m fin limen l, epi w wè m mete l la sou boutèy zobop la, epi w wè m fè espedisyon, epi m voye l ale. Lwa a voye l ale avèk men gòch, epi l al jwenn ou. Bon, kòm ou di m ou gen lòt kote ou ka moutre nou, m panse ou ka pran devan e kameramann nan ou mèt swiv nou. Hey, bon, tèt chaje, tèt chaje, e mezanmi, e nou wè kòman anndan ye. E kameramann nan vini, pran ti imaj sa yo pou nou. E pran ti imaj sa yo pou nou, ok. Bon. Hey, bon, pwoblèm la, paske, bon, m wè w vin avè m an bon sèkèy la. E m pa konnen ki jan de travay ou fè nan sèkèy sa la menm. Sa e sekrè, nou pa ouvè l. Sa se sekrè, se lè lwa a la li ouvè sèkèy sa, lè l ap fè sakrifis. An, sa vle di sèkèy sa se yon sèkèy pou sakrifis. Se pou sakrifis li ye. Epi chanm sa nou genyen pou nou fè sakrifis voye an Ewop, kote moun yo lwen, kote ki gen fredi. Se pou sa nou genyen sèkèy sa la. Chanm sa a prepare pou sa. Ok, e bon. E m wè yon pakèt lòt bagay la tou, m pa konnen. E. Sa se chanm ginen an, ou konnen ou pa ka fè pyès espedisyon, pyès bagay san ou pa mete ginen an devan. Talè, talè, talè. Sa vle di chanm sa a se chanm ginen. Chanm ginen an. Men ki jan de travay ou fè nan chanm ginen an la menm? Chanm ginen an ou konn se la pou lwa a vin lapriyè avan li travay pou ou. Epi apre l fin lapriyè nan chanm ginen an, epi kounye a la, Rafayèl sòti nan badji a deyò a, kote l fè chapit la, epi nou voye espedisyon ale pou ou. San ginen an, ou pa ka fè anyen. Sa vle di san ginen an la, gen kèk travay w ap bezwen fè ou p ap ka fè l. Ou p ap, non, fòk se li menm pou avèti, se li menm pou met devan. E ou di m sa vle di la se, kòman, chanm kisa ou di sa ye? Chanm blan, chanm blan, chanm ginen an. Chanm blan, chanm ginen an. Ok, e m wè w gen yon sen la, èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de bagay sen sa yo kòmsi ou gen la? Sen sa, sa vle ginen mache, se ginen an k mande pou m achte yo, pou m mete yo la sou tab la pou li. Men ki jan de travay sen sa yo fè nan kay la menm? Oh, nou vin avèti, m vin avèti lapriyè devan l avèk kèlkeswa travay m ap fè, se li menm m met devan. Ok, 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 m konprann. Bon, e m pa konnen si w gen kèk lòt bagay ou t ap di moun yo paske m wè w te yon ti jan okipe. Bon. Mwen menm sa vle di m tande anpil pale e tout moun ap di w mouri, yo tande gen yon bòkò ki mouri. Mwen m di se travay mwen, m di fòk mwen ka vini la pou m konfime, pou m wè si se vre. Si se vre. Monchè, m byen kontan ou ban m vizit nan Badjè e m gon kado pou ou tou wi, m ap fè w kado chèn sa a. Talè, talè, talè. W ap fè m kado yon chèn? Wi, m ap fè w kado yon chèn. Non, talè, nan gen yon bagay tou. E ou di m w ap fè m kado l, men m pa konn a ki kondisyon kounye a la ou pral fè m kado chèn sa a. M ap fè w kado chèn sa a pou latèt ou vin wè. Si aksidan an pase m vre nan baji a. Sa vle di poutèt sa w ap fè m kado chèn sa. Wi, m ap fè w kado chèn sa. Bon, e mezanmi, nou ka wè l, e se pa mwen k mande, nou konn kòman mouvman yo ye deja. Se pa mwen menm ki mande, se ban mwen yo ban mwen l. Bon, depi se ou menm ki ban mwen l, m ap pran l. San pwoblèm. Bon, mèsi anpil. E mezanmi, Nou ka wè jounen jodi a la m vin nan lakou a la, nou ka wè sa m genyen kòm yon kado. Bòkò Raphaël. Ok, bon, e bòkò Raphaël, mèsi anpil, mèsi anpil. Kòm ou di m ou ban mwen, e m pa gen pou m wè, m pa gen anyen kòmsi pou m wè avè sa ou fè m kado a. Bon, èske ou pa gen kèk lòt bagay kòmsi ou t ap moutre moun yo nan lakou a? Bon, wi. Bon, gen lòt bagay n ap ann ale, kameramann nan mèt swiv nou. Kameramann nan, pran ti imaj sa yo pou nou. Pran ti imaj sa yo pou nou, kameramann nan, pran ti imaj sa yo pou nou. Pran ti imaj sa yo pou nou. E, ok, ou di m ou gen lòt kote kòmsi ou ka moutre nou la. M resevwa moun yo. Lè yo vin. Sa vle di sa e lòt kote kòmsi ou resevwa moun yo. M resevwa moun yo. Dèyè a la se poul, m gade pa dèyè a la. Ou konprann? Sa di se fas kote nou lave. Yo la, e la nou ouvè dlo nou. Ok. Men mwen lakou a, lakou a vrèman gwo anpil, lakou a mwen gwo anpil. Lakou a gwo anpil. Sa se gran baryè. Sa se la kote nou kote pou nou an. Sa se la nou vini goute a. Men ki jan de travay kòmsi ou fè nan sa la menm? Chak samdi nou limen yon dife flanban la pou nou chofe pren an, pou moun rele nou pou nou travay. Nenpòt travay nou jwenn ki difisil tou e la nou vin chofe nan dife bwa la. Gen anpil moun ki panse m te mouri, yo te bay kay mwen dife. Yo panse Bòkò Rafayèl te mouri. Non, m la, m ap viv toujou. Kontakte m nan 55 62 20 02. Men, èske w si ou pa gen lòt nimewo, paske gen de lè moun yo konn ekri, yo rele, yo di yo jwenn moun, lòt moun kòmsi ki k ap pale ansanm avè yo. Non, tou senpleman nan nimewo sa pou rele. Men kòman, ki non, ki vrèman non bòkò a? Raphaël Mesidor. Ok mezanmi e nou tande se ougan Raphaël e nou panse tou si nou wè lòt moun nou wè e pa vizaj sa ki ap ekri nou m panse nou moun sa nou pa bezyen kontinye pale ansanm avèl ok e ougan Raphaël map diw mèsi anpil e dèske ou te resevwa m nan kay la e m wè ou fèm yon bèl kado tou e m panse depi map mache tou m pa janm mache pou granmèsi bon m panse nap wè nan yon lòt fwa nan yon lòt videyo Ok mèsi ok bon mèsi anpil Bye bye. Ok.